w. M ap revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre, men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kach. Ok ok, sa kap fèt tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la m pote yon videyo pou nou ke mwen tap goumen anpil pou mwen pat lage l, men fanatik yo tèlman poze m kesyon sou dosye sa, mwen oblije lage l yon fason tou pou mwen kapab evite de rimè kap kouri sou atis sa ki se Wendyy ke nou konnen ki ta sanble chite nan èpòt Toussaint Louverture lan. So, nou pap dire twòp nap antre dirèkteman nan videyo an. E aprè videyo an tou, nou pwal pale w de kèk pòs kèk moun nan antouraj mesye sa ki se Wendyy yo te poste sou paj yo, tankou nou gen CJ nou konnen ki se reyalizatè misye avèk Chichi ki se mennaj misye avèk yon lòt atis ki se Brakes ki te bay opinyon l sou sa kap pase Wendyy a. So, ann swiv ti videyo an, nap tounen aprè. Ok, se jan w sot gade an ke sa te pase anndan èpòt Toussaint Louverture lan. So, sa vrèman fè nou mal, sa touche nou tankou yon atis tankou Wendyy nou wè ki nan yon eta konsa. So, sa fè nou mal. Nou poste ti videyo sa, se pou fanatik ki t ap mande nou kisa ki pase avèk atis lan, e poutan gen moun k ap kouri dè rimè sou rezo sosyo yo, k ap mete pase genyen lan sa ki pase an, se pou rezon sa ki fè nou fè videyo an pou n ka afime ak fanatik nou yo, men kòman sa te pase. Alò ou ka remake kijan Chichi li menm li tap kalme atis lan e demwazèl sa ki tap kriye anpil koz li tap mande moun yo silvouplè pa fè videyo atis lan, pa fè videyo atis lan. So kounya nou pral antre nan pòs ke moun sa yo ki nan antouraj Wendyy ki poste sou paj yo an poun montre w ki fason ke yo te pale. So CJ li menm nou konnen ki se reyalizatè Wendyy ki reyalize pifò videyo misye yo. Misye ki gen yon kont ki rele Haiti Live News, misye ki te poste konsa, misye di Wendyy Traka sot gen gwo pwoblèm la nan ayewopò Toussaint Louverture lan, atis lan tonbe kouri nan tout airport lan avèk yon sèl pawòl li pwal jwenn manman l, li pwal jwenn manman l. Atis lan tap vwayaje sou yon vòl Air France, pwen a pit se lapolis ki kenbe l yo kalme l, li ta sanble se pwoblèm mistik atis lan genyen. So se konsa CJ li menm li te poste sou kont lan. Mentenan nou pwale nan pòs ke Chichi li menm li poste pou nou kapab fè w wè yon ide de sa nou ap pale w lan. Sa e Chichi li menm ki poste sou stati l konsa epi nou wè li kenbe yon men on moun epi li di map jis fè God la konfyans pou yon jou m pa kriminèl hashtag pou lavi epi yon ti emoji on ti kè so se konsa Chichi li menm li te poste sou stati l. Mentenan nou pral pale w de Brexy menm ki fè yon pòs kisa misye di nan pòs li an. Chata 23 nou konnen ki se Brexy Barikad Crew, misye ki poste konsa, li di, M pa konn sa atis la genyen, m pa vle opine tou, m ap jis mande Bondye pou l gide fanmi li nan bon direksyon, kote ki ka mete misye anfòm, mennen li lopital, jete dlo nan Leyogàn epi priye, fè tout bagay pou li refè. So se yon bèl mesaj ke Brexy menm li poste sou kont li. Se konsa nou menm nan Eto Promo, n ap mande pou fanmi atis la wè si yo ka fè tout sa ki posib pou yo ede atis la jwenn retablisman l pli vit ke posib. Ou menm k ap pase sou chanèl la, n ap mande w pou s abòne avèk nou ou subscribe yon fason pou w kapab jwenn tout videyo ke n ap lage yo an premye.